te dekouraje yo, pou moun ki t ap dòmi yo, pou nou reveye nou, men nou, anpil nou panse ke se pou anivèsè a, daprè la, men pou nou reveye nou, pou nou konprann ke sa nou te fè a, ki te se fondman legliz la, li bon pou n rekòmanse avèk anpil sajès pase jan n te kòmanse a. Alò, tèm revèy la di konsa ke moun saj ganye nanm. M pa konnen si w konn imajine dèfwa kisa mo sajès sa vle di. Mo saj sa a, li pa yon mo ki pwononse, ki ekri premye fwa nan liv Pwovèb la. Men, ban m di w, ban m ba w konsèy. Si ou bezwen konnen plis de sajès, ou bezwen aprann plis de sajès, ou mèt ale nan liv Pwovèb la. Mwen fè tout yon sware pou m ap chèche e mo sajès la nan ki chapit, depi sòti nan liv Pwovèb la, de chapit premye a chapit 31, ki kote m pa jwenn mo saj. Nan toule 31 chapit la, m wè mo saj. Sa vle di ke mo saj la, se li menm ki kòdone, se li menm ki mo kle liv Pwovèb la. Alò, kisa nou pou konprann de sajès? Sajès se yon kalite sipèb ke tout moun ta renmen posede pou viv lavi pèsonèl li. Sa vle di, sajès li enpòtan premyèman pou ou kapab viv lavi pèsonèl pa w avan. Paske si ou pa gen sajès pou viv, pou konprann pwòp tèt pa w, pou konprann eta w, ou pa ka viv avèk lòt moun. Enpòtans premye, enpòtans mo sajès la pou w kapab viv lavi pèsonèl ou. Dezyèm, enpòtans mo sajès la pou w kapab viv relasyon w byen avèk Bondye. Twazyèm enpòtans mo sajès la pou w viv byen avèk lòt moun yo tou. Se sajès ki anseye w, menm jan ou konprann yon pèsonn de bagay, menm jan ou menm ou te kondane, enben, ou sipoze gen sajès pou al chèche lòt yo tou pou yo ka viv nan Kris la, menm jan ou menm w ap rejwi jounen jodi a. Mo sa a pa repete pou la premyè fwa nan liv Pwovèb la. Anpil moun konprann sajès se yon moun ki dousman. Nou vle anseye w aswè a, ou sipoze reflechi diferan avèk lemonn. Lemonn konprann yon moun ki gen sajès se yon moun ki trè dousman, se yon moun ki tyèd, menm si w ap pale avè l, men l p ap ba w okenn repons. Menm si w di l sa a, li p ap reponn. Se kòmsi moun nan tèlman yon ti jan apa. Li p ap janm reponn. Se konsa, anpil lemonn yo tradui mo sajès la. Dezyèm fason yo tradui mo sajès la, yo tradui mo sajès la, e se kòmsi yo konprann mo sajès la menm jan avèk yon moun ki gen timidite. Yon moun ki timid, ki pa vle al okenn kote, menm si legliz la ap fonksyone la, yo pa janm vini, menm si kèlkeswa sa gen an, li pa janm ale, epi prèt konsa on ti jan, menm si w pale avè l li pa reponn. Ebyen lemond di moun sa a, li menm li se yon moun ki saj. Men, nou pral montre ou kèk ki bagay Salomon konpare mo sajès la? Premye bagay Salomon konpare pou mo sajès se lakonesans. Si ou saj, premye bagay pou gen kòm karakteristik de la sajès, se lakonesans. E pa paske, menm si ou wè y ap defann, on moun ap di Kris pa egziste, Kris pa egziste. Enben, poutèt pou yo ka di w ou pa nan koze moun, ou pa defann non Kris la, ou retire kò w. E fè dousman moun di w non saj. Non! Yon moun ki saj, yon moun ki gen konesans, lè y ap avili non Kris la, se pou l kanpe pou di non, Kris la te mouri, li te resisite. Se lè sa a ou pral bay prèv ke yon moun ki saj, w ap defann pawòl la pou se yon temwen. Dezyèm fason, dezyèm mo, se bon konprann. Pou ou defann yon moun, se pa paske sèlman ou te tande, men ou bezwen byen konprann sa w te tande a pou w memorize l e l ret anndan w pou w ka envesti l. nan lòt yo. Twazyèm bagay, se lenstriksyon. Lenstriksyon, ou wè, se yon bagay souvan moun yo konprann ki ka fèt alabaz. Non, lenstriksyon pa fèt alabaz sèlman. Paske, ban m di w, men pastè Maïs toujou ap ba nou temwanyaj de vi l, men se pa t yon manman ou papa ki te ba l tout enstriksyon sa yo depi li piti. Men se desizyon l, se bon konprann li ak konesans li ki pwodui sa lakay li. Nou jwenn yon mo ankò li konpare mo sajès la. Li di mo sajès la se yon moun ki disène. Sa vle di, si senk moun sòti al preche, fòk gon moun ki disène. Paske ap gen moun k ap preche kòmsi yo konn moutre larezon. Se kòmsi gen moun kòmsi yo ka fè jijman, yo ka demontre bònte. Men pandansetan ou menm, ou dwe fòme tou. Lè moun nan pran fraz sa a, l ap di w men rezon, ou di non se pa sa k rezon an. Fòk ou ka defann li. Sa rele disène. Li di tou se krentif pou Bondye. Se konsa li rive konprann li. Men, n ap poze yon kesyon aswè a, Èske nou ka pa konprann yon moun ki saj? Parapò avèk sa ou sot wè Salomon sot di yo la a, èske ou menm ou ka pa konprann yon moun ki saj? N ap reponn kesyon an pou n ap di w, nou pa ka pa konprann yon moun ki saj paske li toujou pozitif. Yon moun ki saj, li toujou ponktyèl. Menm si ou pa ta konnen de vi l, men w ap ka etidye lavi l paske l toujou pozitif. Men, kòman ka di moun saj pase w wè l nan wout la l pase, o, e lè l di moun bonjou, bonjou, bon, kòman w ye ti cheri, kòman bagay, nou di l saj. Men ou pa konnen yon moun ki saj, ou ka di saj, se yon moun ou etidye lavi l, ou wè kòman l ap viv. Moun saj la, premye pwen m gen pou ou, e. Nan leson an la, li di nou ke moun saj la konnen ki kote rekòt la ye. Nou prale wè avèk mwen, selon Lik chapitre 10 la. Lik chapitre 10. Li di konsa, Apre sela, Lesenyè dezinya ankò 70 ot disip e li lè anvwaya de de a de devan lui dan tout lè vil e dan tout lè lye ou lui menm devè ale. Nou di w premye pwen nou di konsa pou ou, moun saj la konnen kote rekòt la ye. Selon ki kote nou konnen rekòt la ye? Nou konnen rekòt la, se lè yon frè li vin konvèti legliz la, ou kòmanse ap fè fondman avèk li, menm si li poko asèpte Kris byen, lòske li se zanmi w, ou konprann li byen, enben ou tounen lakay li w al anseye l. Men, lòske moun sa ki vini an, li pa fè fondman avèk ou, ou wè se pa t yon moun k ap byen abiye ki tèlman chèlbè, ou pa wè l se yon rekòt. Men, pou Jezi Kris, rekòt la, li pa sèlman pou moun k ap fwote avè l yo, men pou Jezi Kris, rekòt la se patou e ayè. Nou pral wè. Li voye 70 disip la nan misyon. Se yon bèl rekòt. Rekòt la mi. Li voye disip yo, li pa di yo men kote rekòt la ye, men kote rekòt la ye, men kote rekòt la ye. Sa vle di, Li di w dans tous les lieux qu'il passait. Sa vle di, Jezi Kris li menm, li pa ale yon kote. Pandan l ap pase nan vil sa a, li voye disip yo pou yo pase nan vil sa a. Sa vle di, si toutfwa ke gon nouvèl ki ta rive briskeman, mon frè bezwen ki mande pou l wè disip yo la, li vle aksepte Kris, yo pa wè ki kote vil sa a ye, se pou yo ale kote moun nan nesesite a. E sa fè yo konnen kote rekòt la ye. Sa vle di konnen kote rekòt la ye, se pa sèlman yo di a yo fikse yo prale la ki la yo prale. Men sepandan, yo prale la, se vre, men yo pran nouvèl. Jezi voye yo di, ale nan kèlkeswa vil yo. Ay, si yo menm yo prale la, yo rankontre yon vil, yo tande on moun sa yo nan nesesite, yo vle tande levanjil la, enben yo prale. E se sa ki saj la, moun saj la, se pa zanmi l ap chèche, moun saj la, se pa enterè l ap chèche, men moun saj la, l ap chèche moun ki nan nesesite pawòl la. Dèfwa, n al nan evanjelizasyon, menm si moun sa a pa nan nesesite pawòl la, lòske moun sa a li kenbe nou avèk bèl diskou li yo, lòske moun sa a li enterese nou, nou kanpe la. Men Labib di nou, sa se pa vre. Se pa paske moun nan li enterese nou l ap fè vye diskisyon avèk nou, men moun ki saj la, se moun lè li rive yon kote, li wè sa yo kenbe l la, moun nan pa vle aksepte Kris, epi ki sa l fè? Li souke pye l, l ale bò kote moun ki nan nesesite yo. Se pa paske moun sa a, lè m parèt, oh, nèg sa a konn pawòl anpil, m pa kenbe tèt avè l. Non, moun ki konn, moun ki nan levanjil, e pa tèt ki kenbe a pawòl la, se obeyi, obeyi pawòl la, li kwè. Men, kote li voye disip yo, se la rekòt la ye. Dè pafwa, pastè gen dwa di nou gen evanjelizasyon. Nou chwazi, nou pa al kote rekòt la ye a non, epi nou ale bò kote yon moun konn abitye nan dam nan, men k byen konprann pawòl la deja wi. Epi nou fè tout tan sa a ay moun nan, epi nou pa chèche yon lòt moun ankò. Ebyen, Salomon di nou konsa, se pa sa k saj la. Saj la se moun ki konn kote rekòt la ye a. Saj la di konsa, lòske w ale, ou rete la konsa, li te bò kot zanmi w nan. Zanmi w nan te lapawòl deja. Se yon ti ankourajman zanmi w nan te bezwen. Men, pli presizeman, kote w prale a, se kote rekòt la mi an. E, tousuit, nou pral wè avèk mwen, e, nan Jan, chapitre 8. Nou pral wè, eskiz, nou pral wè avèk mwen nan Jan chapitre 4. Nou pral li pou ou vèsè 8 la. Ki di, Moun saj pa nan diskriminasyon. Dezyèm pwen an di, moun saj pa nan diskriminasyon. Ann al wè ki sa l di nan vèsè 8 la. Car ses disciples étaient allés à la ville pour acheter des vivres. La femme samaritaine lui dit, Comment toi, qui es juif, me demandes-tu à boire à moi, qui suis une femme samaritaine? Lapè Bondye avè w. Dezyèm pwen di, moun saj la pa nan diskriminasyon. Jezi Kris totalman se te yon jwif. Yon jwif pa gen okenn rapò avèk Samariten. Enben jodi a nou pral wè se yon sèl mwayen pou kapab rekonsilye avèk yon moun menm si nou pa t byen, se lasajès ki ka fè sa sèlman. Lòske Jezi Kris li menm, li nan pakou avèk disip li yo, pandan Jezi Kris nan Jide, epi li bezwen travèse pou l ale Galile. Men, vin gen yon obstak, vin gen yon obligasyon. Pou Jezi Kris travèse pou l al Galile, fòk li pase Samari. Ò, moun Samari pa gen okenn relasyon avèk Jwif la. Pèp Samari a pa konn pawòl la, yo konpare pèp Samari a tankou chyen. Men, Jezi Kris ki se saj la, li vini pou l al rekonsilye Samariten yo avèk Jwif yo. Men menm ak ou, si w se youn nan moun ki saj aswè a, ou bezwen rekonsilye avèk moun ou fè mal la. Pandan Jezi Kris li pral pase, li rive an Samari, bò pi Jakòb la. Epi, li rankontre avèk yon dam. Menm jan Dominiken yo konn di a, lòske pa gen kenn relasyon ant Jwif e Samariten. Si Jezi Kris te di avèk Samaritèn nan, Maldit, maldito diablo! Paske yo pa gen okenn relasyon, men li pa konprann diferans ki genyen ant lòm san sajès avèk lòm ki gen sajès. Lòske li rive an Samari, e pèsonn moun pa t janm konn gen relasyon, se kòmsi se yon moun depi wè m, li prèt pou kouri, m prèt pou m kouri. Paske, mwen menm, mwen santi m twò siperyè. E men m ap di w, men, Jezi Kris anonse yo pou l di w pa gen diskriminasyon lè w gen sajès. Si w wè ou twouve w twò siperyè, Si w wè ou twouve lè w pase sou ti frè a, se kòmsi l sal, ou pa pwoche devan li. Men sa se yon diskriminasyon li ye, Labib di w pa saj. Ebyen, si w ka wè pou w ale, poutèt se dominikèn li ye, yo pral di, a, jenerasyon sa a, li pa renmen moun k ap pwoche devan l. Se yon diskriminasyon li ye. Jezi Kris ki rive bò Samaritèn nan. Ban m di w, souvan fwa, nou tèlman pa saj, nou pèdi rekòt la. Paske poukisa? Moun ki t ap resevwa nou, se nou rejte. Dèfwa, w ap fè yon bann diskisyon ak yon nèg ki pran pòz ki te li kèk fwa vèsè ki te pase nan yon seminè de twa fwa. Men nèg ki pa konn anyen an, ou pase sou li pa okipe l. Men ou pran pòz n ap chèche nèg ki ran, nèg ki sanble, nèg ki ka fè fas. Epi nou kite tout lòt moun yo ki nan nesesite a. Ebyen se sa k fè, rezon k fè nou pa saj la, se paske nou pa konn jan pou nou keyi rekòt la. Si ou pa konn jan pou keyi rekòt la, se ke ou pa saj. Paske sijè a di konsa, moun ki saj la, li gade nanm. Se ke si w ale ou pa ka gade nanm nan, ou pa ka gade nanm, ou pa saj. Lè Jezi Kris antre, men, ta sanble gon mistè kache nan vèsè a ki pa ekri. Ta sanble si disip yo te la, disip yo te ka fè chòk avèk Jezi Kris. Disip yo te ka konprann Jezi Kris mal pase menm lè Jezi te la lò te konprann li an. Men, disip yo y al chèche bagay pou manje. Ban m di w yon bagay. Men, si Jezi Kris ki se Mèt, y al chèche manje pou manje, poukisa Jezi Kris pa devan pou l ka manje pi fò? Paske Jezi Kris di, Manje pa mwen, se pou m fè volonte moun ki voye m nan. Volonte pa m nan, se pa lòske m ap mache pou m senpleman wè sa ki bon pou mwen an. Men volonte pa l la, se pa pou m fè tankou disip yo. Pou yo kouri lòske la pa gen relasyon, la pa gen moun y ap jwenn la, on sèl bagay ki enterese yo, se manje. Ebyen, lòske se manje ki enterese disip yo, ta sanble si disip yo te la, yo te ka nwi Jezi Kris. Sa pa t anpeche pou Jezi Kris te ka gade nonm nan, men sa te ka fè plis diskisyon. Sa te ka gen plis bri, sa te ka gen plis moun tonbe nan peche. Si disip yo te la, Jezi, disip yo menm al chèche manje, epi yo menm y al chèche nanm. Dèfwa, nou tèlman pran pòz lidè nou, pou nou ka di nou saj, lè n di n ap separe, nou di nan plen vant nou. Pandansetan, men rekòt la, rekòt la gate. Men rekòt la, moun ki kite yo la, moun ki rete la yo, yo pa ka. Si se te ki krache manje pou yo manje, disip yo pa t ap jwenn rekòt la. Paske rezon an, yo konnen pa gen relasyon, yo t ap sèlman chita yo chita epi minimize dam nan. Men, se sèl Jezi Kris ki gen sajès sa a. Se sèl li menm ki te ka gade nanm nan e se li menm ki gade nanm nan. Ebyen, lè w ap pale de sajès, sajès se yon mo, sajès se yon kalite. Men, lè w pran sajès pou w pèsonifye l, ou di, lè w di moun saj gade nanm, men kisa w di? Ou di moun ki tankou Kris genyen nanm. Paske sajès la, lè w pèsonifye l, se Kris ki di, avèk ou di moun ki saj la, moun ki tankou Jezi Kris la, l ap gen nanm. Si ou pa imite Jezi Kris, bon, kòman w te ka konprann moun nan di li saj paske li vrèman dousman, men li rete la, chak jou sèvis yo la, li pa janm la yon jou. Men si w di Si w ta di li pa saj, li gen gwo pwoblèm avè w. Ban m di w. Si w konprann li konsa, ou konprann li menm jan avèk lemonn. Paske lemonn konprann sajès la e moun ki dousman e moun ki timid. Men lè moun nan se kretyen, ou dwe konprann sajès, se moun ki gen konesans, se moun ki gen bon konprann. Ebyen, aswè a, ou bezwen fè yon gran diferans ant moun lemonn avèk moun, avèk ou menm ki se kretyen. Fòk ou pa konprann bagay yo menm jan lemonn konprann li an. E pou nou kontinye pou.